Sa k ka konpwann, konpwann. Prezans Jude Célestin nan Sen Rafayèl, akonpanye de premye minis la, premye minis defakto a, Alix Fils-Aimé. Se yon siyal li voye pou nou. Fils-Aimé voye yon siyal pou nou ke l gen kandida pa l, men kandida l la. Dayè, yo soti nan menm pati politik, menm ekip nèg Verite, Inite, Lavalas, 3 fèy, 3 rasin, eksetera. Donk, prezans Jude Célestin nan Sen Rafayèl pwouve nou nwa sou blan ke premye minis la di men kandida l. Si n pa pran sa o serye, ay zafè gade nou. Men Fils-Aimé li menm ki gentan di w men kandida l. Donk, yo soti nan menm rasin, rasin Lavalas, Verite, Inite, 3 fèy, 3 rasin. Donk, li di nou men kandida pa l. Se pa yon jwèt non, lè w wè Jude Célestin nan Sen Rafayèl la. Lè nèg yo vin koupe riban sa la, chache vizibilite, ou wè Jude Célestin prezan la, se yon move siy ye pou nèg k ap bay kandida pou prezidan. Se yon move siy, e se yon siy tou ki di w ke, ki di premye minis la, ki di nou men kandida Alexis Fils-Aimé. Sa di tout lajan leta ap envesti la nan kesyon fè kanpay pou Jude Célestin. Se pa yon bagay, se pa yon fè derizwa, yon fè, yon aza non. Ke w wè Jude Célestin twouve l nan Sen Rafayèl pandan ke nèg CPT avèk Fils-Aimé vin koupe riban wout ki relye Ench e Sen Rafayèl la. Se pa yon aza l ye. Se yon kou, se yon kou dam, se yon kou politik, se yon pyon ki deplase la. Se yon pyon ki deplase. E ke nèg Inite Verite yo, y ap òganize yo, y ap aranje yo pou eleksyon. Donk nou menm kounye a la ki chita dèyè ap jèbèdè, ap ranse tout jounen, konprann nèg yo nan jwèt, sa se nou ka wè l. Nou ka wè l. Donk nou menm o nivo jovenelis, nou konprann, nou konprann siyal la e n ap òganize nou de manyè aske pou nou reponn, pou nou reponn avèk fraka kontre dilapidè sa yo. Pou nou reponn avèk fraka kontre gagotè sa yo. Paske se menm yo menm nèg sa yo ki te, ki kòmanse kraze kòb Petro Caribe a, se menm nèg sa yo ki ankò likide oubyen vann tout byen leta nan sa yo te rele ajisteman striktirèl la, oubyen plan neyoliberal la, se menm gwoup nèg sa yo, Verite, Inite, Lavalas, se yo menm ki mete nou peyi a la a. Tout byen, tout byen leta tankou Teleco, Siman Dayiti, Asyeri Dayiti, eksetera, nèg yo vann tout. Se menm gwoup nèg sa yo. Donk kounye a la, Fils-Aimé nan pouvwa li kòm premye minis, li gen tout lajès, li gen tout lajan nan men l, e kounye a la, l ap aranje l avèk Jude Célestin pou yo fon dappiyanp sou pouvwa a. Donk si yon moun konprann ke prezans Jude Célestin nan Sen Rafayèl se yon aza li ye, sa se ou. Men nou, nou pran sa trè o serye. Paske se menm gwoup nèg sa yo ki aranje yo ki fin mete peyi a la, donk kounye a la, avèk apui kominote entènasyonal la, kounye a la nèg yo bezwen pran pouvwa ankò. Pou fè kisa m pa konnen. Pou piye, pou vòlò sèlman. Donk se yon siyal m mande pou tout moun pran sa trè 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 o serye. Trè o serye. Donk sa vle di kwè tout byen leta, tout lajan, yo nan kanpay kounye a la. Kanpay la kòmanse. Se louvri PM Fils-Aimé di nou kanpay la louvri. Si w pa konprann sa, jodi a konprann sa. Kanpay la louvri. Prezans Jude Célestin nan Sen Rafayèl, akonpaye de premye minis la, nèg CPT yo, se kanpay la k louvri. Kanpay la k louvri. Donk, ranje chita nou.